Bonjour, Caroline. Bonjou, ma sè. Kijan w ye? M anfòm. So, mwen ap fè entèvyou jodi an nan non Creole and Beyond. So, m apresye nan yon jou ki, you know, yon jou ke anpil moun okipe, tankou samdi, ou kreye yon ti moman pou pale avèk nou. So, nou pral diskite kèlke kesyon. So, si w te ka ban m yon ti moman pou entwodui tèt ou, pou nou gen yon ide ke kiyès Caroline Hudicourt ye. Ebyen bon, m se Caroline Hudicourt, m se yon edikatris k ap pwofese ann Ayiti e depi pratikman 40 an, anpil tan pase. M te fè etid mwen Ozetazini, m te pran eksperyans Ozetazini tou, m ap eksplike nan ki kondisyon talè la. Epi m vin pataje avè nou eksperyans mwen avèk kreyòl, espesyalman evolisyon kreyòl dan lekòl yo, e o nivo enstitisyon. Paske kreyòl te toujou pale tout kote, men e dan kontèks fòmèl, yo te gentan bay moun presyon pou yo pale franse. Epi an jeneral, jiska gen petèt, konbyen tan kounye a, m ta di 30, 40 an sa, moun pa t ekri, moun nan pa t aprann ekri kreyòl lekòl. Donk, kreyòl la fè anpil chemen e se pou sa nou la jodi a, pou nou kontinye travay sou sa ansanm. Ok. So nou pral kòmanse tonbe nan kesyon, you know, de kounye a, ok? So, premye kesyon, èske ou ka di m kijan lang kreyòl lan enfliyanse pwofesyon w? Bon, te m di dabò istwa mwen avèk kreyòl. Soti nan yon fanmi, bon, yo pa t, m pa ka di ke mwen menm yo te anpeche nou pale kreyòl, men anpil fanmi ayisyèn ke moun paran yo te resevwa edikasyon, ke yo pale franse, bay timoun yo presyon pou yo aprann franse, paske yo, e pou yo pale franse, paske yo konnen ap bezwen franse a lekòl lan. Epi yo bay franse a plis enpòtans, franse a vin tradisyonèlman gen plis prestij nan sosyete a. Alò mwen menm se dizyèm nan yon fanmi 11 timoun. Donk lè konsa, an jeneral, lè w pami pi piti yo, paran w ti jan pi rilaks. E m te aktiv, yon timoun ki trè aktif, ti jan menm ipèraktif. Mwen te jwe foutbòl anpil. E m te jwe ti foutbòl a tout moun. M te gen ti mesye ki te abitye nan lari a, ki vin jwe nan lakou lakay la. M te jwe a tout moun. Epi m sonje m gen de gran sè m ka di ke m pale yon kreyòl ki twò rèk. Y ap pale kreyòl mwen an mal, men nan fon kè m te toujou gon fyète paske m te konprann ke kreyòl rèk ta vle di, sa vle di ke m pale kreyòl la byen. Ou pale bon kreyòl la, yeah. M pa melanje l avèk franse ke paran nou te pale avè nou. Epi, donk sa se istwa lè m te timoun. Lè m te lekòl, an jeneral, nou, an prensip, ou pa t gen dwa pale kreyòl lekòl, byenke m fò m di w m pa tèlman sonje y ap pini timoun yo pou sa. Epi an jeneral, nan lekòl tifi, tifi yo te plis konfòme yo. M te lekòl KM Lalu. E, men istwa m avèk kreyòl ekri an, li kòmanse pandan m te nan kolèj, paske nou te, paran m yo te gen 11 timoun, gen yon 5 ki ale Goshen College, nan Goshen, Indiana. Goshen se yon kote ki te voye timoun an Ayi-, jèn yo ann Ayiti pou yo pran eksperyans de peyi du tiers-monde. Donk, pandan m te adolesant, nou te resevwa de elèv Goshen lakay nou. Donk, nan kontèks sa, lè m rive Goshen kòm jèn edikatris a 18 an, yo te anplwaye m pou anseye kreyòl bay pwofesè avèk elèv ke yo ta pral voye ann Ayiti. Se konsa m vin kòmanse li, ekri, epi anseye kreyòl. Aprè sa, lè m gradye, m te gen yon sè ki te travay nan yon pwogram bileng, kreyòl-anglè, pou timoun ayisyen nan Cambridge. Cambridge te gen yon politik ede timoun imigran entegre yo pwogresivman nan sistèm lekòl yo. Yo akeyi timoun nan, yon moso nan jounen an, li travay nan lang manman l. Mwen menm, m te resevwa yon gwoup le maten, nan premye pati matine a, apre rekreyasyon, m te resevwa yon lòt gwoup. Donk, premye eksperyans mwen nan lanseyman, antanke jèn pwofesyonèl ki te fèk gradye nan kolèj, se te nan anseye an kreyòl. Ok. Donk, se te premye eksperyans sa a. Ok. Ki te ban m, on, fè ke, an jeneral, lè m avèk moun de milye sosyal pami les édicateurs an Ayiti, eksperyans mwen ale kreyòl la, li vin pi long. Trè souvan, se mwen ki tradui de lèt. Lè gon bagay ki pou ekri an kreyòl, trè souvan, se mwen ki ekri l. Donk, mwen gon ase bon eksperyans depi lò nan ekri, tradui kreyòl, etsetera. Ok, so mwen wè vrèman enpak kreyòl lan nan evolisyon pwofesyonèl ou. Se sa. E m te ouvri lekòl, yon lekòl tou, e depi lè m te louvri lekòl, kreyòl te nan curriculum nan. E m te ouvri yon lekòl an 1994, depi lè a te gen kreyòl nan sètifika. Nou te vin entwodui kreyòl la de pli zan pli to. Premye fwa, m kwè ke anpil lekòl, mwen te kòmanse petèt an katriyèm ane. Kounye a, mwen gen de aktivite an kreyòl depi nan preskolè avèk timoun yo. E bon, se yon travay pwogresif ke m panse ke anpil lòt moun ap fè e ki ap pran enpòtans. E m panse ke sa fè yon diferans deja. Paske m panse jèn ki gen mwen de 40 an, yo mwen konplekse sou bagay sa yo. Paske yo pa t pran pou kou. Pifò moun pa t janm pran ni kou pou kreyòl, ni pini pou kreyòl. Lefè ke kreyòl te nan egzamen leta, sa deja bay kreyòl la yon lòt estati. Yon lòt estati. Nan lekòl la. Ok. Dezyèm kesyon, kijan w wè semèn liv kreyòl pou timoun nan ak inisyativ Kreyòl and Beyond nan? M panse se vrèman se yon bèl inisyativ. Ke si se yon bagay nou fè chak ane, tankou yo fè des foires du livre, etsetera, li ka ede anpil nan fè pwomosyon kreyòl lan. Sitou ke nou gen de estrateji, de apwòch pou nou konsyantize paran yo, enterese paran yo, paske nou pa gen okenn lang ke nou fèt pou pèdi. Lang nan, li vini avèk yon vokabilè, li vini avèk yon gramè, men li vini avèk yon istwa tou, li vini avèk yon kilti. Peyi ki pèdi lang yo, yo pèdi, gon kilti yo pèdi. Gen de bagay ki egziste nan lang pa w, ou pa prèske ka tradui yo. Lang nan li sot nan zantray ou, li sot nan istwa w. Lang nan li rakonte yon ti jan kiyès ou ye, kote w soti. Se idantite w. E se idantite w. E plis timoun nan metrize an plis plizyè lang, plis ti timoun nan metrize anpil lang, se plis pati nan sèvo l ki responsab devlopman langaj la devlope. Se yon bagay ki ka mezire menm. E kòm lang nan an plis li vini avèk yon kilti, lè timoun nan metrize plizyè lang vrèman ke li benyen nan anviwònman lang nan. Pa egzanp, yon timoun ayisyen ki pale kreyòl lakay li, lè l rive lekòl, li pale anglè, ke l konfòtab nan tou lè de, se de kilti ke l aprann. Donk, lè l ka konpare de kilti sa yo, finalman, l aprann plis bagay. Referans li ouvè plis pòt. Laj, vwala. Espri l pi soup, li ka konprann plizyè jan yon moun kapab reflechi e plizyè jan yon moun kapab viv. E apre sa, antre de, e sa ba l yon chwa tou, pou l fè kèk chwa pa rapò a sa li wè ki mache pou li. Ok. So, ki jan w wè literati kreyòl lan pou timoun nan ap evolye? Bon, e li pran, oframezi li pran enpòtans. Men, e pandan lontan, sa te rive, pa egzanp, pou lekòl pa m, m al achte de liv pou lekòl la, epi moun yo di, men yo an kreyòl, wi. Se kòmsi moun yo twouve ke m gen yon nivo, moun k ap vann liv lan, wi. Se kòmsi nan tèt li m gen yon nivo lekòl ke m pa ta sipoze ap achte de liv kreyòl. M panse kalite atitid sa yo ap disparèt oframezi. E m panse youn nan bagay ki ede anpil, vi enfliyans ke sa k ap pase aletranje gen sou nou an Ayiti, se ke lè New York, Miami, yo rekonèt kreyòl la kòm lang ofisyèl, ke lè w rive nan airport la, ou wè ki li ekri, anpil bagay ekri an kreyòl, ke tout dokiman fèt pou tradui an kreyòl, epi kounye a tou, avèk Google epi AI, ou ka tradui anpil dokiman ase rapidman, menm si se pa la pèfeksyon. Sa fè ke yon moun, pa egzanp, ki ta metrize kreyòl la sèlman, men ki konn li, li kapab gen aksè a lenfòmasyon. Epi yon bagay ki fè ke tout moun oblije degaje l omwen nan ekri kreyòl la, se tèks, mesaj tèks, sou WhatsApp sitou. E finalman, an Ayiti, nou ka di ke tradisyonèlman, fransè a se lang literati a, men ke kreyòl la se lang kominikasyon. Finalman, avèk mesaj tèks yo, nou kominike plis pa avèk ekriti ke anvan. Trè souvan, bon, ou ka anrejistre tou, men trè souvan, lè entènèt la pa mache twò byen, lè w pale, yo pa tande w, men lè w ekri, yo ka li sa w te ekri a. Donk, kounye a, menm moun ki pa t janm te fè kreyòl lekòl, oblije degaje yo e kreyòl lan. E sa fè ke kreyòl ekri a vin pli itilize, pli repandi. de pli zan pli moun kominike plis sou gwoup yo an kreyòl ke sou lòt lang, Ayisyen an jeneral, e vin gen ofirammezi tou, gade gwoup ke nou kreye an, gen yon enterè pou pwodui literati kreyòl pou timoun. E fò m di, pitit pa m nan yon lè, li te an dezyèm ane, li vin di m, oh, li t ap pale de pwofesè l. Li di, ah, li di m ke Lucille li yon liv ki te enteresan anpil, ki te cool, nan jodi an. Eskize mwen. Wi. Epi, lè m mande l ki liv, epi se te Ze Kalanderik, se yon liv ke, an kreyòl, ke Tina ilistre, ekri, e li pa t abitye vin pale m de liv yo te li nan klas la. Se kòmsi ou santi ke liv lan, kòm se an kreyòl li ye, li vin plis anbyans. Anbyans, aha. E m ka di ke tout Ayisyen reyaji plis lè yon bagay ap fèt an kreyòl. Se kòmsi menm si yo te konprann sa k ap di nan lòt lang nan, ke se swa an franse oubyen an anglè, emosyonèlman, yo santi yo pi konekte. Yo plis konekte, ya, m ka konprann sa w di an. Dènye kesyon nou gen pou ou, ki konsèy ke ou ka bay paran k ap leve timoun nan peyi etranje? Apwopo de kijan yo kapab entwodui kreyòl nan fanmi yo. Bon, trè souvan kreyòl lan la deja, men timoun yo gen enterè rete konekte avèk kilti yo, rete konekte avèk kreyòl yo, avèk kreyòl la, paske li, m panse li bon pou sans idantite yo. E gen yon atik ke m te ekri, ki te rele la problématique du créole à l'école, kòm ki manifeste ke, ki se yon manifestasyon d'insécurité au niveau identitaire. Se te nan nivo dè zane 2000 ke m te fè yon prezantasyon nan Inivèsite Kiskeya. Apre sa, m te pran tan, m te redije yon tèks sou prezantasyon sa a. Li te vin pibliye nan Nouvelliste. E li te fè vrèman, yo te site l anpil. Te fè un petit peu le tour de la Caraïbe, nan les îles tou, yo te pale de li. Paske m t ap pale kijan ke malèz ke moun yo gen avèk kreyòl, anfèt, se kankou lè w rejte kreyòl la, se kòmsi w te rejte yon pati de ou menm. Absolutely, yeah. Ke timoun nan an pè avèk tèt li, fò l kapab an pè avèk kilti l. Kilti li. Menm si timoun nan se yon Ayisyen ameriken ke li fèt Ozetazini, kilti ke l ka pote nan milye sa, se yon richès li ye. Kilti ke l ap aprann ni nan, se kilti tout Ameriken genyen. Donk, lè l an menm tan li gen yon kilti pa l ki la deja, ke l ap nouri, se yon bagaj an plis ke l genyen. Definitivman. Kapab itil li anpil. E pèsonèlman, ou wè jan kreyòl lan, lè m te Ozetazini, se li ki te ban m travay. E pou anpil paran ayisyen, plizyè paran ayisyen, pa egzanp, de jenerasyon pa m, ki nan tout difikilte ki genyen, ki vin abouti Ozetazini, m konnen plizyè ki viv de tradiksyon. Ki tradiksyon yo plis fè, se tradiksyon anglè-kreyòl. Pa egzanp, lè yon Ayisyen pral nan tribinal, ou ka anrejistre w an liy, yo rele w epi w fè tradiksyon an. E donk, gen anpil Ayisyen ki viv isit. Donk, gen plis chans ke w ap sèvi avèk kreyòl la pandan ke w Ozetazini ke fransè a. Men gen de pèp peyi frankofòn ki kòmanse pi prezan. Men an jeneral. Men an jeneral, vrèman, se kreyòl la ki domine. Vwala, vwala. Yeah, yeah. Pa rapò o de. Ok. Fò yo ankouraje yo. Epi, pou paran yo, lè gen plizyè lang nan yon kay, sa yo rekòmande, se ke gen yon moun, si w vle ke timoun nan aprann pale lang nan, si gen de paran, si gen yon paran ki plis anglofòn, gen yon paran ki plis frankofòn, se ke kreyolofòn, paran ki plis kreyolofòn nan, lang pa li, se li pale a timoun nan. Ok. Pale konsa, timoun nan aprann distenge ke lè pale a entèl, se tèl lang, lè pale a entèl, se tèl lang pou ede distenge lang yo. Men an jeneral, pifò timoun nan, lè yo byen ankadre, yo ka aprann plizyè lang an menm tan, se pa vrèman yon gwo pwoblèm. Ok, ok. All right, Caroline. So, de kòm yon ekriven, ki sòt de liv ke w ekri an jeneral? Ok. Bon, m pa vrèman fè yon karyè tankou ekriven, kòm ekriven. Se dabò edikatris mwen ye, epi ekriti a vin rantre nan e pratik e edikativ mwen nan diferan nivo nan sa ki te enterese m. E m te toujou enterese nan entegrasyon kreyòl la, paske jan m di w, konpare avèk moun jenerasyon m, mwen te kòmanse bonè nan karyè mwen, nan entegre kreyòl nan ansèyman mwen. E se konsa ke antanke responsab e devlopman langaj pou Ti Pa Ti Pa, ki te chapit Step by Step International an Ayiti pandan 25 an. E m t ap travay pou yo kòm fòmatris an devlopman di langaj. Te vin gen yon pwogram ekri liv nan lang manman. E se mwen ki te reprezante Ti Pa Ti Pa, te gen yon fòmasyon an Ongri, e ke m te al swiv pou sou kijan pou ekri liv pou timoun. Ekri yon istwa e istwa sa a pibliye. Liv la rele Yon mango pou granpapa, Une mangue pour grand-père. Li soti an plizyè lang, 15 a 20 lang, sitou lang de Europe de l'Est. E li disponib sou Amazon, moun ka kòmande l nan nenpòt ki lang. An Ayiti, m te pibliye l an kreyòl e an franse. Donk sa se opsyon bileng nan ke m panse ki koresponn a reyalite nou an Ayiti. Ke timoun yo, yo aprann li, ekri, ni an franse, ni an kreyòl. Tandans lan se ke jiska prezan, franse a yo ba l plis enpòtans, yo priyorize l plis, men nan kominikasyon de plis an plis, se kreyòl ki plis pase. Pa egzanp, tout Ayisyen ki sou gwoup WhatsApp, de plis an plis moun yo vin ekri an kreyòl, moun pa t konn ekri ni li kreyòl, yo vin aprann nan kominike avèk lòt Ayisyen. Alò, liv sa a, bon, m ap pale de yon ti jan anfans mwen vrèman avèk papa m. Papa m te toujou renmen pote anpil bagay pou nou, sitou fwi. E nou te gen pye mango nan lakou lakay. Donk, se konsa mwen rakonte istwa yon granpè. E fò m di w ke lè papa m, lè m fèt, papa m te gen 48 an, m se dizyèm pitit papa m. E gen de pati nan istwa a, se de entèraksyon vrèman ant pitit mwen epi granpè yo. Lè granpè yo te malad anpil, epi ta prale piti piti, lè sa m te granmoun deja. Donk, pati sa a, echanj ant granpè epi timoun k ap malad la epi timoun yo, se te plis yon eksperyans de papa m avèk pitit pitit li, e li mete yo nan yon kontèks ayisyen de fanmi elaji, kote ou gen anpil timoun, ou gen pitit, gen pitit pitit, gen, anfen, yon anbyans de vwazinaj, kote ou nan lakou, se pa kankou kounye a, Ozetazini, e menm li kòmanse konsa an Ayiti nan vil, kote se de twa moun ansanm nan yon kay, e le pli souvan, ou pral wè pifò imaj yo, anpil nan imaj yo, se a leksteryè. Donk, li reflete yon epòk nan jan nou te konn viv Ayiti, e pwobableman jan anpil timoun andeyò kontinye viv. Answit, apa de sa, mwen te ekri yon liv ki baze sou kilti ayisyèn nan, ki gen anpil, ki gen chante, kont ayisyen, de tèks de pwezi ke m ekri tou, e rim, ki pou aprann timoun li. Li divize an tèm, tèm ke an jeneral yo devlope avèk timoun lekòl, lakay mwen, lekòl mwen, kilti peyi mwen, eksetera. E kote chak paj yo nou ankouraje apwofondi yon son avèk timoun nan pandan n ap diskite sou tèm nan. E se yon gwo liv, se konsèp Big Book. Men li. Ah, bon, ok. Rekil pou nou wè tout. Èske nou ka wè tout sou ekran an? Mwen wè l. Dakò. Se yon gran liv e li ta pèmèt ou ka fè aktivite yo avèk yon liv pou yon klas. Donk li kapab pi ekonomik. Ok. E gen anpil animasyon, anpil jwèt ladan, anpil mouvman. Li mande timoun yo fè aktivite, vire, danse, eksetera. Ok. Epi apre sa se, epi an 2006, m te fè yon prezantasyon nan Inivèsite Kiskeya. Apre sa, mwen te ekri konteni, m te redije tèks prezantasyon, m te fè travay li. Epi li te soti nan Nouvelliste an 2007. E yo te repwodui l nan plizyè piblikasyon ki te repwodui l. Si nou chèche l an liy, daprè mwen, n ap jwenn li. E tèks sa te pibliye tankou yon chapit nan yon liv ke. So, si nou chèche l online, so ki non pou nou mete online? Ok, c'est la problématique du créole à l'école, une manifestation d'insécurité au niveau identitaire. Men te parèt nan. So, si nou mete, ok, ok. Te parèt nan Nouvelliste la. Ok. Men m gen enpresyon si yo monte, yo mete Caroline Hudicourt, Nouvelliste, epi petèt sa ap monte. Men m wè l, lè m chèche l, mwen wè l ke yo site l, yo repwodui l nan Ou ka jwenn li, repwodui l, pa mal de piblikasyon, e dans la Caraïbe epi dans la diaspora aussi. Ok, so, gon lòt kesyon m gen pou Caroline. Liv sa yo ekri yo, ki laj ke yo targete? Kòmsi ki laj timoun an jeneral? Bon, liv e Ala yon bèl timoun ki fèt pou aprann li, se grann seksyon premyè ane. Ok. Se de tèks, chak paj gen yon So, grann seksyon premyè ane, se ki laj? Ok. An grann seksyon kindergarten. Ok, paske nou gen moun ki ka pa konprann. Sa se ala yon bèl timoun, wi, so, ki jan l rele, dizon se Jessica, nan ki lekòl, vwala, tankou ala yon bèl ti rad. Donk, e li, e an jeneral, li antrene anpil pou timoun yo. E bon, gen yon anrejistreman ki mache avè l, m gen kontni yo sou CD. Lè m bay de moun liv lan, m gen chante yo sou telefòn mwen tou. M konn voye ba yo. Donk, se yon bagay ki nou ka mete an liy fasilman. Nou ka mete mizik yo sou sit nou, Creole and Beyond. Ok. Epi, kòm li distreyan pou timoun, li ekri gwo, yon timoun ki tande kreyòl lakay li ka fasilman aprann. E jan m di w lan, li ritme, gen pwezi, gen chante. Mwatye tèks la, se tèks yo prèske se chante. Ok, ok. Donk, li kapab byen antrenan. Answit, e, donk se sa. Se twa dokiman sa yo prensipalman ke m te pibliye sou kesyon kreyòl lan, paske e se yon kesyon ki te enterese m anpil, e m panse ki enpòtan pou timoun yo ka rive yon bon nivo literasi ann Ayiti. E depi lè tèks sa yo soti, gen anpil pwogrè ki fèt, paske m ta di yo gen an mwayèn yon ventèn lane, 2006, 2007, prèske 20 an kounye an. E se pou sa nou la jodi a, pou nou kontinye fè pwomosyon e o nivo sosyal, pedagojik, kiltirèl. E li enpòtan ke timoun yo aprann e apresye lang yo, renmen lang yo. Of course, of course. Ok. So, ok, Caroline, so, mwen vrèman apresye moman sa ou pase avè m jodi an. So, m pa konnen si ou gen lòt bagay ankò ou ta vle enfòme moun k ap swiv entèvyou sa. Non, sa va, m panse ke m te di sa m te bezwen di deja. Ok, ok. Byen kontan gen opòtinite sa, pataje kèk piblikasyon sa ki montre w enterè ke m genyen pou sijè a. Epi ke mwen swete ke l ap enterese e moun k ap swiv nou. Wi, m panse sa. M panse ke an jeneral, kòmsi ou pa jwenn yon pakèt moun ki enterese nan, you know, nan mouvman kreyòl, liv an kreyòl pou timoun. Se sa. Ok. Ebyen, ok, Caroline, mwen di w mèsi anpil pou moman sa. Mèsi anpil, se te yon plezi. Ok, à plus tard. Bye bye. À bientôt. À bientôt.